Benjamin li ye. Se ou janm tande nou deja, ou janm tande nou menm la. La. Li konn pale avè w deja. Nan ki tribi ti soti ankò? Nan ki tribi ou soti? Tribi? Nan ki tribi ou soti? Ok, gen 12 tribi. Gen 12 tribi. Right? Nou menm swadizan pèp ayisyen, nou soti nan tribi Levi. Se Levi nou ye sou latè a. Right? Èske w janm tande sa deja? Non. So, kenenpòt fwa lè w li Bib la, right? Lè w li Bib, lè w li Bib kreyòl la, ou wè Izrayèl, ou wè Levi la nan, se avè ou menm. Lè w wè prèt la nan, se avè ou Bondye ap pale. Men moutre w sa, poukisa nou lan. M t ap gade yon videyo lòt jou la, right? M ap gade mizè k ap pase Ayiti. M wè yon seri de bandi, you heard of bandi, right? Yo pran ti bebe a, yo lage ti bebe a nan dife. Ou te tande sa? Ban m moutre w sa k fè sa. Let me get Malachi. Alright, let's get to the curse. The priest first. Alright. It is the reason why se yon rezon nou anba malediksyon sa yo, paske gen bagay Bondye te di pou nou te fè. Bondye di konsa, si nou kenbe lwa li menm lan. Si nou pa kenbe lalwa, men sa k ap rive nou menm. Right? Epi nou menm, si w ap gade trè byen, swadizan pèp ayisyen, se nou menm ki pi ba sou latè pase tout frè nou yo. Paske se travay nou sa nou te montre frè nou avè sè nou kijan pou yo kenbe lalwa Bondye a. Adye. Go ahead. Malachi. Malachi? Malachi chapter 2 verse 1. Uh-huh. And now, O ye priests! O ye priests. Avè ou menm ap pale la. Lè ou tande priest, se tribi Levi a l ap pale la. Se ladan nou soti, se prèt la nou ye. Go ahead. This commandment is for you. Lè di sa, lalwa sa, kòmandman sa, se pou ou li ye. Go ahead. If ye will not hear, and if ye will not lay it to heart. Si ou pa tande, si ou pa mete li nan tèt ou, nan kè ou, kenbe li. Go ahead. To give glory unto my name. Pou ba Bondye glwa nan non li menm li ta dwe ba li an. Ale. Saith the Lord of hosts. Uh-huh. I will even send a curse upon you. Yo di m ap voye malediksyon sou ou kounye la, paske li te ba w glwa pou kenbe kòmandman yo. Ou pa kenbe ti la, kounye a m ap voye malediksyon sou ou menm. Ale. That's right. And I will curse your blessings. Tout benediksyon ou te panse ou t ap gen, ou p ap gen benediksyon ankò. Ale li. Yea, I have cursed them already. Ou deja gen malediksyon sou ou deja la. Se sa Bondye di. Go ahead, li. Because ye do not lay it to heart. Ou pa kenbe lalwa li te di te kenbe nan tèt ou, nan kè ou an, li. Behold, I will corrupt your seed. Men si moun yo kounye a la, Bondye di sa, l ap nan tout mizè. Gade Ayiti, ti bebe a, ou voye ti bebe a nan dife. Yon madanm ki malad, yo kenbe li, bandi yo kenbe li, yo pran ti bebe a, 2 zan ti bebe a gen, yo lage ti bebe a nan dife. Sa se yon madichon k ap pase menm, swadizan pèp ayisyen an Ayiti kounye a la. Bring it out. And spread dung up upon your face. Ale, ou li. Even the dung of your solemn feasts. Men manje w ap manje kounye a, men manje w pa ka manje bon manje kounye a la. W ap gade byen. Ou wè Ayisyen, yo pran tè, yo pran sab, yo fè cake avè li. Yo fè bonbon. Bonbon avè li. Right? Kòman fè w manje tè bonbon? Sa Bondye di la. Sa se yon dung sa, li pa bon pou ou. Ale li. And one shall take you away with it. Y ap retire w ale. And ye shall know that I have sent this commandment unto you. Li te voye kòmandman sa, se ou menm ki te voye kòmandman an, li. That my covenant might be with Levi. Avèk ki moun? Be with Levi. Kòmandman yo, gouvènman yo, sa avè nou menm li te ye. Paske travay nou sa te ye. Te mete Benjamin, Jida, Ruben, Simeon, kiyès ankò, tout frè Isika, Asher, tout sa yo. Se travay nou sa te pou nou te montre yo kijan pou yo te gouvènman kò yo, kijan pou kenbe lalwa. That's right. Saith the Lord of hosts. My covenant was with him of life and peace. Ou tande sa, kòman, gouvènman yo, t avè nou avè la, an pè avè lafen. Right? Nou te an pè lè nou te gen kòmandman sa avèk Bondye. Go ahead. And I gave them to him for the fear wherewith he feared me. Paske ou te krentif Bondye. Te gen yon tan, nou menm swadizan pèp ayisyen, nou te krentif Bondye anpil. Go ahead. And was afraid before my name. Nou te pè Bondye anpil, li. The law of truth was in his mouth. Lalwa verite a nan bouch li te ye. Lè w tande lalwa, lè w tande verite a, se lalwa Bondye l ap pale de li la. Ou wè, li. And iniquity was not found in his lips. Pa t gen peche nan bouch nou menm, pa t gen peche nan men nou menm. Kounye a nou anba peche nèt. N ap fè tout sa ki pa bon sou latè a. Li. He walked with me in peace and equity. Ou tande, nou mache avèk Bondye. Te gen yon tan nou mache ak Bondye, nou pa t gen anyen, nou pa t pè anyen. Paske nou konnen Bondye t avè nou menm. Right? Kounye a w ap wè tout lòt peyi ap gade nou kounye a, yo pa kyè lan nou. Yo bezwen depòte nou Ayiti. Ayiti pa bon pou nou menm. Yo fin souse Ayiti, souse jis nèt. Kounye a, lè yo fin pran tout sa yo, richès yo pran Ayiti, yo bezwen voye nou back Ayiti. Ou wè sa di? Paske nou pa gen Bondye avè nou kounye a la. Li? And did turn many away from iniquity. For the priest's lips Li di sa k ta dwe nan po bouch yo kounye a la, li? Should keep knowledge. Fò gen knowledge Bondye. Kisa ki knowledge Bondye a? Lalwa. Se lalwa Bondye. Ou bezwen knowledge, se lalwa. Paske se ou sa m di frè ou avè sè ou, se pa ou menm ki te vin pran knowledge la pou Bondye. Se pa nou menm yo te pase pou yo pale avè Bondye. Yo pa ka pale avè Bondye si yo pa pase pa nou menm. Bon, nou vin pèdi tout sa yo. Paske nou refize kenbe lalwa Bondye a. Ou konprann lan? Go ahead. And they should seek the law at his mouth. Say what? And they shall seek the law at his mouth. Se nou menm ki ta vin chèche lalwa. Menm bèl la m di se tout lalwa, tout se nou pa nou menm ki ta vin pase pou vin pran pawòl Bondye a. Right? Paske se nou menm Bondye te chwazi. Let me get Numbers 3 and 12. Paske se nou menm, pèp Levi a dirèk, Bondye chwazi pou sa. That's right. Go ahead. Numbers chapter 3, verse 12. Bring it out. And behold, I have taken the Levites. Ankò, li di sa m pran. Bondye k ap pale, li di sa m pran Levi, kounye a la tribi de Levi an. Go ahead. From among the children of Israel. Nan tout frè nou yo, frè nou yo, li di sa se yo menm li pran kounye a la, li. Instead of all the firstborn that openeth the matrix among the children of Israel. Avan premye frè nou an ki soti anba vant manman nan matrix lan, which was Reuben. Yo sa, li vin pran nou pou premye pitit kounye a la, li. Therefore the Levites shall be mine. Mwen di sa, Levi se pou mwen li ye dirèkteman. That's right. Paske tout frè nou yo pa te gen eritaj, si se nou pa gen eritaj. Eritaj nou se Bondye te ye. Se Bondye li ye. E ou sa, tout frè nou te gen tè. Se w ap gade, w ap gade pèp Levi an, w ap gade Ayisyen, swadizan pèp Ayisyen. Nou tout kote sou latè. Nou pa sèl Ayiti, nou nan Amerika, nou Japon, nou tout kote paske se travay nou sa te ye. Sa vre. Te moutre frè nou kijan pou yo kenbe lwa. E ou sa wè nou tout kote sou latè a. Bondye ka ini tout kote nèt sou tè a. Sa vre. Go ahead. Because all the firstborn are mine. From the day that I smote all the firstborn of the land of Egypt, in the land of Egypt, Right. I hallowed unto me all the firstborn in Israel. That was it right here. Se nou menm, swadizan pèp ayisyen. So, on bagay m ta di w, Evans. On bagay, Evans, Bondye bezwen w fè kounye a la. Kisa w panse Bondye fè? Ou menm ki yon gason sou tè a, sa w panse Bondye bezwen w fè kounye a la? Sa w panse Bondye bezwen w fè? Ann nou gade, ban m Ecclesiastes 12 and 13. Pou nou gade. Paske se yon gason ye, right? Gason la se ta, ou gen pitit, ou pa gen timoun, right? Ou gen frè, ou gen frè, ou gen sister, ok. Ok, cool. Check this out. 12 and 13, that's right. Paske yon bagay nou dwe konnen, nou gen krentif, e pou nou krentif Bondye anpil. Go ahead. Ecclesiastes 12, verse 13. Bring it out. Let us hear the conclusion of the whole matter. Nan tout sa n ap pale sou sa, sa se konklizyon sa ye kounye a la, li. Fear God. Gen krentif Bondye kounye a la, li. And keep his commandments. Kenbe kòmandman li yo. Li. For this is the whole duty of man. Is what? This is the whole duty of man. That's right. The reason why we are here. Se pou sa nou la, kounye a la. Paske ou menm se gason, sa se job ou sa, sa se travay ou sa, pou kenbe lalwa Bondye a. Paske lalwa, li pa difisil pou kenbe. Ou wè sa m ap di la? That's right. Sa se gason yo kenbe lalwa. Ou menm ki ta dwe mache, montre frè ou kijan pou yo kenbe lalwa. That's right. Ta dwe mache, montre pitit ou kijan pou yo kenbe lalwa. Paran ou ki la avan ou, yo pa janm konnen sa deja. Yo pa konnen yo Levi. Yo panse kretyen yo ye. Yo panse ou ka batize nan dlo epi ou fin avè sa. Non, pi plis. E poutan, non, kisa w panse de batèm dlo? Sa w panse de batèm dlo? Panse se lè yo batize yon moun, right? Lè yo batize yon moun. Yeah. Èske w kwè sa vre? Èske w kwè de sa? M konn tande y ap pale de Jezi te, kiyès ki te batize? Te Jean Baptiste. Yeah, yo te batize. Lè li te fin batize Jezi a, sa, Sa te kanpe, pa vre? Bon, kounye a, ou pa dwe, paske si w ap gade, lè w ap gade masisi, yo batize, right? Yo lage yo anba dlo a, yo leve. Èske yo chanje lavi yo? Yo toujou rete menm vye bagay la toujou. Ou wè sa m ap di w la? Men dapre sa yo di, yo di lè ke yon moun batize, so, tankou pa egzanp, si ke moun nan tou, ok, tankou pa egzanp, mwen menm m konvèti, epi tou m te gen peche, m repanti, m batize, sa vle di tout bagay sa yo nèt, yo di yo ale. Yes, that's beautiful, right? Yo di yo ale, right? Ann nou gade, m ap retounen sa w di a, ou di repanti, men moutre ki jan repanti. Ale, ban m 5, 5, 26. Ephesians chapter 5, verse 26. Bring it out. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. By the what? By the word. By the word. Ki di sa, l ap separe nou, right? L ap netwaye nou. But kijan l ap netwaye nou? Se pa pawòl la. Se pa pa dlo a. Li di se pa pawòl la l ap netwaye nou. Dlo a pa fè anyen, pa sinifye anyen. Se pawòl Bondye, ak pawòl Bondye, se lalwa Bondye a. Right? Se sa li di w la. Lè w repanti, lè w repanti, kisa repanti vle di? Lè ke ou te nan sa k pa bon. Sa k pa bon. Ou vin repanti. Èske ou retounen fè menm bagay la ankò? Non, ou pa dwe fè li. Wè, kisa repanti vle di? Ou vin kwayan nan Bondye, ou vin kwè nan Bondye, apre sa, ou vin gen lafwa anplis, gen de bagay ke ou te konn fè. Gen de bagay ou te konn fè, li pa la. Ok. Ann nou gade sa repanti vle di nan Bib la. Paske pifò moun panse repanti, se sa, m te konn panse menm bagay la tou, panse sa w te konn fè mal la, epi w fin avè sa. But pifò nou retounen fè menm bagay la ankò. Sa pa repanti vre. Lè w repanti, ann nou gade sa repanti vle di.